12 janvye 2010, 12 janvye 2023, sa fè 13 lane. 13 lane depi nou te viktim de katastwòf sa k te demantibile plizyè depatman nan peyi a, prè de 300 mil e plis frè n ak sè n mouri, san konte sa k blese yo. Nou pa ka bliye moun ki mouri yo, men nou pa ka kite depa yo, vid yo kreye nan lavi nou, akapare lavi nou pou nou pa defini pèspektiv pou lòt jou k ap vin la yo. Apre 12 janvye 2010, se pa de katastwòf natirèl ki pase, gen 14 dawout la 2021 an ki pase, ki frape nou, ki frape 3 depatman, Grandans, Nip, Gran Sid. Men jiskaprezan, bon w pa ta panse jiskaprezan, si w ale la, nan avni Poup la bò legliz Sent Antwàn nan, w ap jwenn moun 12 janvye k anba tant. Moun ki nan abri. 13 an aprè, sa k pase? Hein? Sa k pase la? Menm moun yo, menm tanperaman, menm konpòtman, menm refleksyon, menm ajisman, menm panse. Nou pa janm pran leson. Nou se yon move elèv, nou menm pèp ayisyen. Nou trè emotif. Ou wè 12 janvye 2010, tout moun te gen lanmou. Tout moun te sansib. Tout moun te gen lespri pataj. Tout moun te konnen nou se frè ak sè. Si Jezi Kris te vini apre tranbleman de tè a fin pase, anpil moun mèt la ta ka konsidere ka yo menm lòske yo pa t fè volonte la avan, men ou te jwenn yo Channmas yo ansanm, ou jwenn yo sou plas Desalin ansanm, ou jwenn yo sou plas Hugo Chavez ansanm, ou jwenn yo tout kote. Pa gen blan, pa t gen nwa, pa t gen milat, pa t gen entèlektyèl, pa t gen nèg pòv, pa t gen nèg rich, tout moun se kore kò w, kore kò w avè m, sipòte m, m a sipòte w, ou konprann? Dra a ki pa t ka kouvri yon moun, la kouvri 3 moun. Kapèt la k pa t ka pran 2 moun, la pran 5 moun. Moun yo gaye kadav. Mwen m eksperyans 12 janvye 2010 sa a, m pa gen dwa janm bliye l e li ranfòse.